Men 4 mo anglè anpil moun konfonn pwononsyasyon yo. Alò nan videyo jodi an, m pral moutre w kòman mo sa yo pwononse kòrèkteman. Men avan ke nou kòmanse videyo an, n ap envite w abòne epi kite yon like sou videyo sa, pataje l konsa plis moun ap kapab aprann menm jan ansanm avè w. Avan ke nou antre nan videyo an, n ap wè 2 lèt sa yo ki se W epi R. Lèt sa yo yo vrèman sanble, pwononsyasyon yo vrèman sanble. Ok, n ap kòmanse avèk W. Donk, W, kòm ou kapab gade la, w ap wè fòm bouch moun nan. Sa vle di, se kòmsi li fèt, I mean, tankou yon O. Sa vle di li pa fin ouvri nèt. Ebyen, se wa. Wè? Wa. Wa. Mwen genyen se white. Wè? White. Sa vle di la, bouch mwen enpe fème. Wa. White. Ok. And nou genyen dezyèm lèt lan ki se R. Donk, R lan li menm, sa vle di la vin genyen ti varyasyon. Se r, r, r. Sa vle di lang lan li vin, lang lan vin leve. Wè, se r. Ebyen se right. Wè, right. Donk premye an se white, sa vle di lòt 3 yo, yo genyen menm pwononsyasyon. Ebyen tande pou wè se white, right, right, right. Ok? Lè ke mwen di white, donk white ki vle di blan, right, ki vle di plizyè bagay tankou dwat, ok, pa egzanp, men dwat se right handed, I'm right handed, mwen adwat. Ok, so now nou genyen write ki se ekri, ok, m ap ekri, I'm writing. And then nou genyen se rite ki vle di rit. Donk rit se sa yo tankou seremoni. Rit se yon bagay relijye, kote ke moun yo òganize de rityèl, tou sa, ok, de seremoni. Donk, se sa ki rite lan. Donk, se white, right, rite, and right. Ok, let's go. Right, let's go. White, right, rite, right. Ok. Donk, se konsa mo sa yo pwononse. Sa vle di, W an, ou enpe fèmen bouch ou, wè, se wa. White. Tankou pou R lan li menm, se r, r. Ebyen, se right. Wè, right. Right. Ok, mèsi paske ou t ap aprann ansanm avèk nou. Pataje videyo a. N ap kwaze trè byento pou yon lòt epizòd.